Mezanmi, bagay la resi di atò. Bagay la resi egzajere atò nan peyi Dayiti. Paske pou sa n ap viv la, pou sa n ap wè, pou sa n ap tande, e pou sa nou gen nan men nou, nou wè sa egzajere. Nou wè sa, li di atò pou pèp ayisyen. Li di avèk yon seri de moun ki p ap reflechi. Li di avèk yon seri de lidè nou genyen ki pa wè pèp la, ki wè enterè pèsonèl yo senpman. M te toujou konn di sa, nou menm Ayisyen, se nou k pou klere limyè pou tèt nou, pa gen pèsòn moun aprè Jezi Kris ki kapab klere limyè pou nou, pa gen pèsòn moun ka kreye l. Paske pou sa m wè ki ap fèt nan peyi Dayiti la aktyèlman la, mwen menm, li mande m a reflechi. Paske lè m gade bato Etazini sa yo ki vin koste nan kapital nou son Ayiti a, mwen menm kounye a m poze tèt mwen kesyon, poukisa bato sa yo vini? Poukisa bato sa yo vin koste nan peyi a? Poukisa bato sa yo vini nan peyi a? Mwen wè anpil moun ap pale, mwen wè anpil moun ap fè divèsyon, mwen wè anpil moun ap di yon seri de bagay. Men mwen menm m ap konstate. M ap poze tèt mwen kesyon, poukisa bato sa yo vini? Kisa yo vin regle? Avyon sa yo ki ateri sou ayewopò Pòtoprens lan, sou Jeneral Batay la, nan Mayi Gate a, lè m poze tèt mwen kesyon, poukisa bato, avyon sa yo, yo ateri? Poukisa yo ateri? Ki misyon yo? Kounye a la, m ap fè analiz. Mwen di, èske se mesye dam sa yo ki pran peyi a, ki se peyi pa yo, se lakay yo, se chanm yo kote yo dòmi, se pou yo sèl peyi a fèt? Èske bato sa yo, avyon sa yo ki la, èske pou 7 fevriye a k ap rive a, èske si se yon chire pit ki pral genyen, oubyen kout bal ki pral maye nan peyi a, sa se analiz m ap fè. Èske bato sa yo, avyon sa yo, yo mete yo a la dispozisyon, si ta gon yon kout bal oubyen dezòd ki ta rive mete, èske avyon sa a oubyen bato sa yo, se pou yo mete mesye dam sa yo pou y al avè yo? Sa se yon analiz m ap fè. Paske lè m gade tout 3 bato sa yo, lè m gade avyon sa yo, la m ap fè analiz de tèt mwen. M ap analize èske se pa pou sa yo la. Kounye a la mwen menm, mwen di, m ap fè analiz de tèt mwen tou, èske se pa yon wont li ye pou yo? M pa di pou pèp ayisyen an non. Pou lidè yo. Èske se pa yon wont li ye pou lidè yo? Paske poukisa m di se yon wont? Lè nou gade nou wè nenpòt 4, 5 pati ki ap di se yo ki pou kenbe, sa di se li ki pou kenbe, sa di se li ki pou kenbe, sa di se li ki pou kenbe. Vin rann kounye a ameriken li vin di bon li menm, li pran yon desizyon a tèt li. Li pran yon desizyon pou peyi a. Enben m met bato sa a la, m met avyon sa yo la, pou kèlswa moun ki pa vle mache nan lòd mwen an, nan sa m di a, enben m prè pou m pran l mal avè l. Men mwen menm mwen wè sa se yon wont. Mwen wè sa se yon wont pou peyi a. Pa rapò de tout sa k pase nan peyi a, pou mesye dam k ap dirije yo, yo ta di yo ta pran sa k rele konsyans lan, pou yo ta mete l sou tab la, pou di mesye, nou fè peyi a twòp mal. Nou fè twòp krim a peyi a. Enben, kisa nou wè? An nou wè kòman nou kapab jwenn yon konsansis. Nou pa bezwen se blan k pral mete ola nan mitan nou. An nou wè kòman nou ka òganize nou pou nou di n ap mete peyi a sou ray devlopman l. Men mesye dam, èske n pa wè nou fè peyi a twòp tò? Èske n pa wè nou fè peyi a twòp mal? Èske n pa wè n fè l? Èske n pa wè nou fè peyi a twòp abi? Kounye a pou ameriken dakò, li wè n pa ka dirije tèt nou. Nou pa ka jwenn antant a nou menm. Pwòp nou menm, pwòp nasyon ankò. Se pa lòt peyi, se pa Etazini w ap goumen, se pa Kanada w ap goumen, se pa Lafrans, se pa Sendomeng w ap goumen. Kounye a pou n pa ka jwenn yon solisyon avèk ti sa nou gen la a. Kounye a fè tout lòt peyi ap griyen dan sou nou antanke pèp, antanke dirijan. Pou n pa ka mennen bak peyi sa. Tout nèg di se yo k bezwen prezidan, se yo k pou premye minis, se yo k pou sesi, se yo k pou sela. Kounye a vin rive. Etazini di bon mwen met avyon la, met bato la pou pote nou ale. Mennen nou ban mwen. Mennen nou ban mwen. Paske nou pa ka pran yon revolisyon ak tèt nou. Nou pa ka pran yon desizyon ak tèt nou. Kounye a ameriken di li menm li met 3 bato a la dispozisyon. 7 fevriye ak pral vini an li menm li di li chwazi mache dèyè moun sa nou pa vle l ap koupe rache enben l ap pran nou l al avè nou. Si n ap koupe rache l ap pran nou l al avè nou. Men kounye a la a, lè n ap gade sa a kounye a la a, èske pa yon wont li ye pou nou? Èske pa yon wont li ye pou nou, nou menm antanke dirijan, k ap mache tout kote, n ap fè gwo gòj nan radyo, n ap pran tout rezo, n ap di se nou sesi, se nou sela, men kisa n fè pou peyi a? Se kisa nou fè? Se ki antant nou chache pou peyi a? Se ki akò nou chache nan pou peyi a pou nou di peyi a ki ap fin kraze a, peyi a moun ap pati kite kay yo, peyi a fin degingole a, se kisa nou chache? Moun k ap dòmi anba tant yo, moun ki pa ka lekòl, timoun ki pa ka lekòl yo, men se kisa nou fè? Enben kounye a pou nou wè ameriken nan boul figi nou al voye yon pakèt bato, li voye 3 bato vin la, li voye avyon vin stab kò la, nan ayewopò nou an la. Depi nou, depi nou pa dakò nan lojik pa li a, se pran sa k pa dakò yo pran yo voye yo ale. Èske nou pa santi nou wont mesye dam? Hein? Lè n ap gade Repiblik Dominikèn ki pre nou an la, ki nan mitan, ki bò kote nou an la, lè n ap fè tout salte sa yo, kòman nou santi n ye? Kòm nou pa gen nen nan figi nou. Paske si n te gen nen nan figi nou, se pa konsa n t ap fè bagay yo mesye dam. Nou t ap chèche fason pou di, n ap chèche pòtinite pou n mete peyi a sou ray devlopman. La mwen pou mwen, mwen son wont li ye. Wi son wont li ye. Son wont li ye pou peyi a. Son wont li ye pou peyi a mesye dam. An kounye la nan tout sa k ap pase la, pa ka gon solisyon, pa ka gon antant. E kounye a la, men kounye a m pral wè bato ameriken sa yo ki la, m pral wè sa n pral fè avè yo. M pral wè èske bato sa yo prale a vid. M pral wè avyon sa yo èske yo prale a vid. Èske yo pral deplase a vid san ke yo pa ale avèk yon ekip moun. Fanm kòm gason, èske yo pa pral avèk yo? Wi yo pral avè yo. Wi yo prale avèk moun kanmenm. Yo pap janm rete konsa pou yo ale a vid san ke yo pa la moun. Yo prale avèk moun kanmenm. Bato a prale avèk moun kanmenm, kanmenm, kanmenm yo pral a moun. Poukisa m di yo pral a moun? Se paske nou menm nou pa gen sa k rele tèt ansanm, nou pa ini nou, enben vin rand kounye a la ameriken chwazi fè sa l fè a, voye bato, voye avyon, vin stabli la, tout nèg ki pa mache nan lojik la, pran yo al avè yo, mennen yo ban mwen. Se sa! Èske pa yon wont li ye pou nou? Wi, se yon wont. Se yon wont li ye pou nou, mesye dam. Se yon wont li ye pou peyi a. Se yon wont li ye pou nou, Ayisyen. Kounye a, tout peyi dan lemond ap wè kisa nou ye. La Repiblik Dominikèn, Ayisyen nou ap pase mizè an Repiblik Dominikèn. Kounye a la, gouvènman, gouvènman Luis Abinader la k ap fè Ayisyen pase mizè an Repiblik Dominikèn nan la a. Lè l fè l, li gen rezon k fè l fè l wi. Li gen rezon ki fè y ap depòte Ayisyen, y ap kouri dèyè Ayisyen pa pil, pa makòn. Li gen rezon. Enben kounye a lè l wè bato sa yo met la, avyon sa yo ki ateri sou ayewopò a la, nan èpòt la la, lè l wè yo, l ap fè nou plis ke sa wi. L ap di bon ameriken voye bato l, li voye avyon l, stab kò l la, se kisa nou ka fè? Antoulèka mezanmi, pran konsyans. Pran konsyans, pran konsyans, pran konsyans, pran konsyans. Depi ke nou pa pran konsyans, monchè, sa ap vrèman di pou nou.